Ki dokiman ke m ap bezwen pou m kapab fè demann yon viza touris pou m al vizite Brezil? Nan videyo jodi a, mwen pase la pou m kapab montre nou lis dokiman ke n ap bezwen pou nou fè demann yon viza touris pou n al vizite Brezil. Epitou, m ap eksplike nou etap pa etap kòman pwosesis la ye. Alò, m swete nou gade videyo a jiska lafen, epi lè n fin gade l, m ap mande nou pou nou ede m pataje l, paske gen anpil moun ki bezwen enfòmasyon an. Gen anpil moun ki t ap poze m kesyon sou sa, ebyen, mwen fè videyo sa a pou nou. Bon, pa gen pèdi tan, ann al avè m nan òdinatè a pou nou gade. Bon, premye bagay n ap fè, nou prale sou Google, google.com, google.com. La a, mwen sou Google. Kisa m pral fè? M ap make Consulado de Brasil, Consulado de Brasil en Santo Domingo. Epi, mwen antre sou li. La a, m ap klike sou premye lyen sa a w wè k parèt la la. Klike sou li. Epi boom, mwen sou sit konsila peyi Brezil nan Sendomeng. Nou pral gade ansanm avè m lis dokiman ke yo mande pou yon viza touris pou al vizite Brezil. E sit la la, mwen wè l an pòtigè, m ap jis fè klik dwa epi m ap tradui l nan lang espanyòl. M ap tradui l an espanyòl. M konnen anpil nan nou pale espanyòl, pa gen pwoblèm pou nou konprann espanyòl. Ok, e n ap desann la pou nou al chèche enfòmasyon. Ok, ok, la men kote l di visa, visa. M ap klike sou li. Mwen klike sou li. Nou pral gade ansanm avè m lis dokiman ke yo mande yo. M ap desann. Sonje, gen plizyè tip de viza. Gen viza travay, gen viza etidyan, gen viza touris, gen anpil tip de viza. Mwen mete aksan sou viza touris. Ok, la, men sa k enterese m nan. Li di, visa de visita. Wè, turista. Sa a se viza touris. Kounye a, m ap desann pou m al gade dokiman ke yo mande yo. E premye bagay, yo di w ap ranpli yon fòmilè. Sa se yon bagay nòmal. Toujou gen yon ranpli fòmilè depi w ap mande viza. Lè w fin ranpli fòmilè a, w ap siyen l menm jan w siyen nan paspò w. Se sa yo di la. Dezyèm bagay, ou prale avèk yon lèt travay si w ap travay pou yon konpayi. Nan lèt travay sa a, fò yo mete konbe tan w genyen nan antrepriz la, fò yo mete ki pòs ou, fò yo mete tou konbe kòb w ap touche. Wè sa m di w? E se yon bagay nòmal. Konsa tou, gen anpil moun ki p ap travay pou yon konpayi, gen anpil moun ki gen biznis pa yo. Si w gen biznis pa w, ou kapab ale avèk papye biznis lan. Konsa tou, si w gen konpayi pa w, ou ale avèk papye konpayi a. Men si se pou yon konpayi ke w ap travay, ou kapab ale avèk yon lèt travay. Ok. Twazyèm bagay, yo di fòk ou ale avèk papye ki montre ke w gen lajan. Pa egzanp, ou kapab ale avèk yon relve bankè. Konsa tou, ou kapab ale avèk yon atestasyon bankè. Sa vle di yon lèt ke w pran nan bank ou pou yo wè ke w gen lajan. Ou ka ale a tou de. Ou ale avèk yon atestasyon bankè, epi tou ou ale avèk yon relve bankè pou yo kapab wè tranzaksyon ke w fè yo. Pou yo kapab wè, pa egzanp, depo ke w fè epi retrè ke w fè. Ou ale avèk sa yo pou yo ka wè. Ok, e n ap desann. N ap desann, nimewo 4. Yo di fò w fè yon rezèvasyon biyè avyon. Ou wè sa m di w? Ou fè yon rezèvasyon tikè. Pa achte tikè a non, jis fè rezèvasyon an. Pase ou pa ka kouri achte tikè paske ou pa konnen si y ap ba w viza. Ou fè yon rezèvasyon pou yo wè e ou jis rezève yon tikè, rezève yon biyè avyon. Men sa yo di la. Ok, nimewo 5, se paspò w. Ou prale avèk yon paspò ki rete pou pi piti 6 mwa sou li. Ou wè sa m di w? Pa ale avèk yon paspò ki ekspire. Bon, e ou ale a yon paspò, omwen fò l rete 6 mwa. Bon, m ap ba w konsèy pou w ale avèk yon paspò ki rete plis ke 6 mwa. Ou wè sa m di w la? 6 mwa. Ou wè, 6 mwa apati de dat ke w ap vwayaje a. Se sa yo di la. Nimewo 6, fò w peye yon frè pou viza a. E yo di frè viza sa a pou Ayisyen, men li la a, se 80 dola. Sa vle di, si w al mande yon viza touris pou w al vizite Brezil, konnen w ap gen pou w peye yon frè viza ki se 80 dola. Men li la. 80 dola ameriken. Epi kisa ankò? A, nimewo 7, yo mande, e kòman yo rele bagay sa an franse? E bonne vie et mœurs, yo mande l. Yo mande sa tou. E fòk ou legalize l, fòk ou apostiye l. Papye bonne vie et mœurs. Nimewo 8, yo mande tout dokiman ki siyen yo, yo mande fòk gon notè ki sètifye yo e fòk ou legalize yo e apostiye yo. Kisa ankò? Yo mande pou di ki kote w ap desann Brezil. Si se nan yon otèl, w ap fè yon rezèvasyon otèl. Konsa tou, si se kay yon zanmi oubyen kay yon fanmi, w ap ale avèk yon lèt envitasyon. Ok, epi finalman, w ap prale avèk yon foto 2 pa 2. Bon, sa nou wè tout bagay la. Sa yo se dokiman yo pou n kapab fè demann yon viza touris pou n al vizite Brezil. Kounye a la, lè n fini avèk dokiman yo, lè n fin reyini tout dokiman yo, kisa n ap fè? N ap skane tout dokiman yo. Lè nou fin skane yo, n ap voye yo bay imèl sa a ki la a. Kote imèl la? Ok, sa se imèl la. Lè nou fin skane tout dokiman yo, n ap voye yo bay imèl sa a, n ap voye yo. Epi, apre, n ap pran yon randevou. Nan jou randevou a, nou prale nan konsila a pou nou depoze papye yo. Sonje, avan w ale nan konsila a, fò w skane tout dokiman yo pou w voye yo nan imèl sa a la. Epi, w ap pran yon randevou nan jou randevou a pou w ale nan konsila a avèk tout papye yo, tout papye ke w te skane yo. Epi, lè w rive nan konsila a, mwen swete nou tout bòn chans pou yo ban nou viza pou n al vizite Brezil. Se konsa sa ye. Epi, 80 dola se frè viza. M te di sa deja, men li la. Se pou Ayisyen li 80 dola. Si, pa egzanp, ou gen yon lòt nasyonalite, yo di ou dwe ekri imèl sa a la pou mande konbyen kòb frè viza a ye. Men si se Ayisyen w ye, se 80 dola frè viza a ye. Bon, e m swete nou tout konprann. Si nou gen kesyon, pa bliye poze yo. Mèsi paske w te gade tout videyo a e mèsi paske w te ede m pataje l. Si w poko abòne, pa bliye fè sa paske mwen toujou pote anpil videyo. Si gen bagay ou pa konprann, si w gen kesyon, ou kapab kite yo, m ap trè kontan reponn nou. Kounye a, ou konnen ki lis dokiman w ap bezwen pou w kapab fè demann yon viza touris pou al vizite Brezil, e ou konnen etap pa etap, pwen pa pwen, kòman pou w fè pwosesis la. Ou pa bezwen peye yon moun yon pil lajan pou ede w. Avèk videyo m yo, ou kapab aprann fè tout bagay pou kò w. Dayè, sa se youn nan rezon ki fè m fè videyo pou m kapab pataje enfòmasyon ansanm avè nou. Tout sa m konnen, mwen p ap kenbe yo pou kò m, m ap pataje yo ansanm avè nou. Nou konn non an deja, se Alexandre Diné. M ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.